E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. E jodi a e samdi, samdi 12 avril 2025, li 8 è edmi di swa, 8 è 30 di swa, lè m ap fè videyo sa. Paske m annik fin tande pòtpawòl adjwen lapolis la k ap pale, m tèlman fristre, m tèlman nève. Mwen pral oze di yon bagay la ke m pa t dwe di. Mwen menm antanke polisye sa fè m mal. Tande sa m di nou? Mwen menm antanke polisye sa m re, m fin tande pòtpawòl lapolis la, bagay la nève m, li revòlte m. Petèt se paske m konn laverite yo ki fè l nève m, ki fè l revòlte m. An Lionel Lazarre ou gen kouraj, pòtpawòl nimewo 1 lapolis la, ki grade pase w, li menm li gen yon ti kras konsyans, li pa pot tèt li devan kamera pou l vin ap krache sou kadav polisye yo. Ou menm ou gen kouraj antanke yon senp polisye, ajan menm jan a nèg yo, ou vin fè djòb sal sa la. Chak jou k pase nou fèk kare fè m pa regrèt ke m pa nan lapolis ankò. M swete sa m ap di a nèg Viv Ansanm pa fache. Paske m konn verite a. Pèp ayisyen m ap pale avè nou pou n kale je nou. Peyi a, m ap pale avè nou pou n kale je nou. E jou gon bon peyi, yon peyi serye, jou gon bon dcpj, pa dcpj sa k gen la. Gen prèv m ap bay peyi an. Sou sa k pase yè swa Kenskòf lan. An ou pa wont menn. M te polisye tou. M fè 14 an nan enstitisyon an menn. W ap krache sou kadav polisye k mouri konsa menm. Bagay la fristran, li nèvan. W ap fè manti sou nèg yo, ap di yo nèg yo se fanm yo te pran. Epi ou konn tèlman wè nou tèlman odasye. Ou konnen chyen sal parèy ou a k rele Pierre Esperance lan gen rezon avè w Lionel Lazarre. Ou konnen w pa moun menn. Chyen sal k rele Pierre Esperance lan gen rezon avè w. Ou se yon vagabon. Ou wè w ka nan gang vre wi. Ou ka nan gang vre ou gen twòp odas menn. Nèg yo e polisye parèy ou yo ye menn. Nèg yo ajan parèy ou yo ye menn. Manti pèp la manti. Bagay ap di yo nèg yo pran fanm, fanm nan vin dòmi avè yo, fanm nan livre nèg yo. Manti! Nou pran nèg yo nou lage yo nan yon ekip vye zo reken anlè a, nou mete yo devan kay gran nèg, yap veye, yap veye gran nèg, epi nèg yo sibi yon atak. Epi ti mesye yo mouri. Yow bagay la fèm mal. Bagay la fèm mal, map gade jan Lionel Lazarre ap krache sou kadav nèg yo, sou efò nèg yo ap fè. Se sak fè m pale lòt ti jèn polisye yo. M pale nou, fanmi nou kap kap peye sa. Madanm nou, pitit nou, manman nou, papa nou. E pou te gen bon peyi. E pou te gen bon peyi. Peyi serye kote te gen jistis ladan l pou m te bay pèp la. Gen seri de bagay m pa menm bezwen moutre yo la non. Si m moutre yo la moun pral di e manti wi. Kot polisye, kot polisye nou pa wè a? Kot polisye nou pa wè a? Hum? Kot polisye nou pa wè a? Polisye al avèl la, kote l? Pierre Esperance gen rezon avè w menn, ou pa moun menn. An konsa w krache sou kadav frè w menn. Chak jou k pase, franchman, m mèt mouri kote m ye a, m pa gen regrè. M pa gen regrè non, m pa nan mitan nou menn. Paske w pa moun menn. M ale di misye rize Barbecue. Sa pa gen anyen pou l wè avèk politik. Video sa pa gen anyen pou l wè a politik. Video sa pa gen anyen pou l wè a Viv Ansanm. E m swete mesye nan Viv Ansanm yo pa fache. Sa revòlte m antanke yon nèg ki fè 14 an nan yon enstitisyon. Nou wè l toujou di nou sa m pa renmen efase l. Men l sou ponyèt mwen. Police Nationale d'Haïti. Moun sal tankou nou ka pa bon nan enstitisyon men mwen m pap janm rayi enstitisyon an. M ap goumen pou m ret vivan men m pap janm rayi enstitisyon an. Manti pèp la! Nèg yo pa t okenn al pran fanm pou yo vin dòmi avè yo epi e fanm ki bay antèn sou yo. Manti! M ale! Jimmy Cherizier Barbecue. E mwen e nou tou. N ap touye m a zam nan nan men m. Bann vagabon, mechan. Gad eta Lionel Lazarre. Kòman w gad fanmi w menn? Kòman w gad ti pitit ou lè w antre lakay ou menn? Kòman w gad fanmi w menn? Pierre Esperance gen rezon avè w monchè. Ou ka tout bagay vòlè, gang. Ou nan gang vre. Si w ka oze di nèg yo e fanm yo te vin pran endisipline ki mete w kote w ye la. Ou pa moun. M ale.